Alo, alo, m espere n ap kenbe e nou rete pozitif. E m pa wè lòt bagay mwen ka di, entwodiksyon an p ap chanje. Toujou kenbe, jwenn yon bagay ki ede nou rete vivan pou nou pa sikonbe avèk tout atmosfè negatif ki ap pase nan peyi a, pou m pa di nan mond lan, men sitou nan peyi a. Antouka, mwen menm, nou konnen m deja, m se Michaelle Charles, aka Mika BBF. M toujou kontan, e vrèman, vrèman, se yon plezi pou m vin chita la, pou m fè videyo sa a, paske sa gen yon bon ti tan depi lè dèy manman m nan te kòmanse, m pa t fè tip de videyo sa yo, e sa gen prè de 6 ou 5 mwa. Antouka, tan pase vit. Jan nou ka wè a, new look, yep. Si m ka di gon update depi lè sa, m te dread, mwen koupe dread mwen, e aktyèlman, m ta pral di actually. Aktyèlman, e mwen gen koulè nan cheve m, mwen te gradye ACT, mwen te eseye retounen nan fakilte mwen ye an, fakilte dwa avèk syans ekonomik ki nan inivèsite leta, men malerezman, m pa kapab, m vrèman, m pa wè kòman m ap ka kontinye, kòman m ap fè rete, men bon, brèf, n ap gade. Epi, kisa ankò, mwen te kowòdonatris adjwent Festival Feminis Nègès Mawon ankò, e se te yon lòt bèl eksperyans. Mwen ka di mwen pran yon lòt grad, mwen santi nan mwen, antouka, gen moun ki rele m direktris, donk, on ne sait jamais, quoi d'autre? Wè, m ka di an gwo se update sa yo ki genyen. Ah, m pa ka pa di sa, mwen vin yon paran à part entière, paske se mwen menm ki responsab ti frè m nan ki poko majè. Donk wi, anpil fwa mwen santi m tankou yon sòt de manman selibatè mete sou li, e nou mèt kwè m, se pa yon bagay ki fasil. Update pou Chez Mika BBF, se mwen fè plizyè, mwen reyalize plizyè entèvyou ansanm avèk fanm, fanm ki atis, patikilyèman, pa egzanp, Stéphanie François, Charline Jean Gilles, apre sa, fanm ki ap milite nan mouvman feminis lan, etsetera. Antouka, mèsi tout moun ki toujou rete konekte ansanm avèk Chez Mika BBF, ki like, ki kòmante, ki pataje. Mèsi moun ki toujou temwanye lanmou yo pou mwen, vrèman, sa ede m kenbe. Mèsi. Mwa, mwa. Antouka, jodi a la, sa ki fè mwen vle reprann avèk tip de videyo sa yo, se paske mwen gen anpil preyokipasyon, mwen gen anpil refleksyon mwen ap fè, e nou konnen Chez Mika BBF egziste pou sa tou. Pou pèmèt mwen pataje avi m, lide m, epi pataje sa k ap pase anndan tèt mwen tou, m ka di, ant parantèz, sa k ap pase nan lavi m. Pandan dènye tan sa yo, sitou lè m vin gen responsablite ti frè m nan, gen yon eleman ki rete nan lespri m, kòmsi m ta di w li ret chita, li dodo miya nan lespri m. E mwen reyalize eleman sa a, li prezan nan tout kondisyon lavi m, nan kondisyon lavi moun ki pwòch mwen, ki nan antouraj mwen, li prezan nan tout sa m ap fè. E mwen reyalize tou, mwen pa t ba l ase enpòtans, m te manke valorize l, m pa t mete l nan nivo l ye a nan lavi m. Enben, eleman sa a, nou pral fè yon ti pale de li jodi a, li pa lòt ke lajan. Oke? Lajan. Pandan m ap grandi, yon pwovèb manman m te konn itilize anpil nan kay la, depi se bagay ki lye avèk lajan, depans, etsetera. Lajan rele pe djòl. Manman m te renmen pale an pwovèb anpil. Papa m li menm ki te gen yon lòt langaj, li konn di ki finans kòmand. Vwala, se de adaj sa yo, an nou di se pwovèb sa a avèk sitasyon sa a ki literalman fòme m nan yon sòt de edikasyon finansyè. Antouka, pou moun ki nan jenerasyon m yo, mwen vrèman panse li ap enpòtan nan tout edikasyon nou ta renmen, anfen, pou moun ki ap paran yo, ou pa oblije manman oubyen papa pou paran. Ou ka yon marenn, yon parenn, yon tonton, yon gran kouzin, ou se yon paran, yon gran sè menm jan ansanm avèk mwen epi ou se yon paran. Donk li enpòtan pou nou panse, menm jan nou konn ap pale, fè pledwaye pou edikasyon seksyèl, m panse edikasyon finansyè, edikasyon ekonomik tou, menm si m panse gen yon ti diferans, li enpòtan pou nou panse a tip de edikasyon sa yo tou. Paske tout sa yo kontribye nan tip de moun, nan kalite moun timoun nan pral ye lè l grandi, lè l vin yon granmoun. Antouka, mwen t ap di, se de. eleman sa yo, pwovèb sa a, avèk sitasyon sa a ki fè m, ki fè edikasyon finansyè m. Gen kèk lòt eleman manman m ak papa m te konn di m tou, kèk konsèy yo te konn ban mwen. Pa egzanp, manman m te konn toujou di m, a, lè w gen lajan, ou pa dwe depanse l sèlman nan sa w renmen, fòk ou sere pou demen, ou dwe envesti tou nan sa ki posib. Epi papa m te konn di m, a, Michael, fò w fè yon jan wi, pou w sere nan lajan w genyen, eksetera. Ok, but kòman? Kijan? Poukisa? Sa k fè ekonomi enpòtan? Yo pa t konn eksplike m tout bagay sa yo. Sa vle di se de bagay mwen vin ap aprann pou tèt pa m. Pandan adolesans mwen, mwen reyalize lajan se te yon tabou pou mwen. Mwen pa janm te konn pale de lajan avèk manman m, papa m, vwa avèk zanmi m, moun ki, wi, zanmi m. Pa egzanp, gen dwa gen yon aktivite ki pral fèt la, kan yo di, a, tout moun dwe mete yon kantite lajan wi, M tou rale kò m paske mwen konnen se manman m oubyen papa m, patikilyèman papa m, mwen dwe al mande kòb la. E depi m mande l kòb la, li pral mande m poukisa, kisa m pral fè, eksetera. E lè l fin mande m sa, li pral mande m ki zanmi, ki kote, sa nou pral regle, eksetera. Wi, se yon konpòteman ki nòmal antanke paran pou gen yon koudèy, pou gen yon kout je sou sa pitit ou ap regle, pou ka gide l pi byen, eksetera. Men m panse tou nan yon lòt bò, li, ou pa dwe mete timoun nan malalèz. Timoun nan pa dwe malalèz lè pral pale w de sa l pral regle, lè l ap mande w yon bagay, eksetera. E m pa janm, janm, janm te konn pale de lajan. Pou mwen menm, depi yon bagay, nan epòk sa antouka, depi yon bagay gen rapò avèk lajan, li tou pa pou mwen, m tou retire kò m ladan l. Men, jan m t ap di a, nan dènye ane sa yo, lè m kòmanse travay, antouka, e premye lajan mwen fè, se nan yon spektak teyat mwen te jwe, premye spektak teyat mwen, epi mwen te touche yon kòb, e se lè sa tou, mwen te tou al ouvri yon kont nan yon bank. E konsèy sa se papa m ki te ban mwen. Mwen fin touche kòb la, papa m di m, Enben, Michael, li ta bon pou w al ouvri yon kont. Epi, enstenktivman, mwen mande l, ki kote ou gen kont? Ni manman m ni papa m yo te gen kont menm kote. Mwen te twouve mwen dwe gen kont menm kote a tou. Epi papa m di m, non, li pa nesesè, ou pa oblije gen kont menm kote a, eksetera. Sa se yon bagay mwen dwe al fè rechèch sou li, eksetera. Kounye a la, mwen ouvri kont lan nan yon bank e se lè sa a mwen pral kòmanse frape kò m, mwen pral kòmanse konprann vrèman bagay yo rele sistèm kapitalis la e m te vin konprann bank se yonn nan enstitisyon mwen pi pa renmen. M pa renmen l, m pa konn sa, m poko ka eksplike l. Men, li gen rapò dirèk ansanm avèk lajan e jan bank yo ap fonksyone kounye a, li vin fè m pi pa twò renmen bank, men brèf. Antouka sa mwen t ap di, mwen t ap di mwen pa renmen bank paske li lye dirèkteman avèk yon sistèm e sistèm nan se sistèm kapitalis. Pou mwen menm, ou pa ka pale de lajan san ou pa pale de sistèm kapitalis la. E jan mond lan vin ap fonksyone a, sistèm sa li vin prime e sitou li vin prime paske grand pwisans yo, gran peyi yo, se sistèm sa yo mete an avan. Donk, ou menm antanke èt endividyèl, ou menm antanke moun ki nan ti kwen ou, ki pou kont ou, ki pou kont ou, ki gen pwòp santiman ou, ki gen pwòp jan ou konprann lavi a, ki ta renmen viv li yon jan, li pa, sa p ap janm sifi vre pou ka rive fonksyone. Dayè, se pou sa gen sosyete ki egziste. Nou pa ka pale de lajan san nou pa panse a sistèm kapitalis la. Mwen di sa deja. Mwen menm, mwen pa kwè mwen apresye sistèm kapitalis la paske li vin fè lajan o centre de tout sa w ap regle. Vrèman, tout, tout sa w ap regle. Edikasyon, lajan, pou viv kòmsi byennèt, konfò, m pa menm di liks non, antouka le minimum, sa w dwe gen minimum pou viv la, li gen rapò avèk lajan. Lanmou, sa vle di pou viv lanmou, pou gen yon relasyon santimantal e amourez ansanm avèk yon moun ou renmen nan yon nivo, kòmsi gen yon jan ou vle fè moun nan plezi, gen yon jan ou vle relasyon w ye, ou dwe gen lajan. Bon, relasyon avèk pwòp tèt ou tou. Ou dwe gen lajan. Sa vle di, e kòmsi m ta di w, ou vin pa ka viv san lajan. Lajan vin yon pilye. Kòmsi m ta di w, aprè lè pou respire a, se lajan w bezwen. M pa renmen, pèsonèlman, mwen pa renmen sistèm sa. Li pa fè m plezi paske lajan an swa li mande pou fè tout yon travay. M pa gen pwoblèm non pou ta fè travay, pou ta travay pou egziste paske depi w egziste, ou dwe gen yon bagay w ap fè pou w ka santi egzistans ou gen sans, eksetera. Wi, m dakò m ap fè filozofi. Men, jan mond lan, jan sistèm sa vin etabli a, li vin fè kòmsi ou vin gen de bagay fiks pou fè, ou pa twò gen chwa. Sa bagay la ye, ou fèt, ou grandi, ou al lekòl, ou aprann yon metye, ou al travay. Kounye a, selon nivo ou ye nan sosyete a, gon nivo de vi ou ka genyen paske gon nivo lajan w ap touche selon kapasite entèlektyèl, pa menm kapasite entèlektyèl, selon travay ou jwenn nan. Paske anpil fwa gen moun ki gen anpil kapasite entèlektyèl, gen moun ki entelijan, gen moun ki kreyatif, men pa rapò avèk sistèm y ap viv la, pa rapò avèk kote yo ap evolye nan mond lan, yo pa ka jwenn debouche pou yo ta eksplwate potansyèl yo, pou yo rive a kantite lajan potansyèl yo a ta ka pèmèt yo viv la. Dènye bagay mwen ap di, paske mwen pa vle videyo sa twò long, gen anpil bagay mwen reyalize yo asosye avèk lajan. De premye yo se bote ak pouvwa. Pa egzanp, kòman nou konprann pou yon chofè moto ap di m konsa, bèl moun tankou w, ou pa ka ap mache a pye. Bèl moun tankou w, ou pa ka ret kanpe nan solèy la. Ò, pou m pran moto, fòk mwen gen lajan. E mwen konn di sa klèman, mwen konn di, a, m pa gen lajan pou m pran moto. Yo di, bèl moun tankou w, ou pa ka pa gen lajan. Sa vle di, mwen pran de egzanp ki vrèman parèt minim, ki parèt nan pi ba a, men kanmenm kanmenm ki trè sinyifikatif. Antouka, mwen panse se yon seri de videyo mwen pral fè sou kesyon lajan sa, antouka sou de seri de tèm osinon de seri de sijè ki ap tizonnen lespri m epi mwen ap pataje ansanm avèk nou. Pa ezite di m nan kòmantè a kòman nou konsevwa lajan, kòman nou konprann lajan, èske nou konn reflechi sou sa, kòman, ki rapò nou genyen ansanm avèk lajan. Men pandan m ap di sa, nan lòt videyo k ap vini nan seri sa, m panse m ap pale lajan, rapò lajan avèk bote, rapò lajan avèk pouvwa, rapò lajan nan relasyon santimantal avèk amourez nou, lajan ki fè moun ap domine lòt moun, ki fè moun ap eksplwate lòt moun, epi lajan, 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 chè. Antouka, m te kontan fè ti pale sa ansanm avèk nou. Mwen espere li te fè nou plezi. Pa ezite like, kòmante, pataje. M pa ka fini san m pa voye yon shout out bay 2 youtubeuses ke m renmen anpil, ke m ap swiv. Oh, pa gen ke nan kreyòl la. M pa ka fini san m pa voye yon shout out bay 2 youtubeuses mwen renmen anpil, m ap swiv depi 2019. Premye an se Kiralis, dezyèm nan se Drôle de Steph. Se 2 youtubeuses ayisyèn, 2 youtubeuses ayisyèn mwen gade anpil. Epi youtubeuses fransèz mwen gade anpil, mwen renmen se Crazy Sally. Antouka, bye bye. Randevou pou yon lòt videyo. Mwen pral eseye fè de seri de live pou m wè kòman sa ap mache, etc. Antouka, nan yon lòt videyo, mwen ap pale nou sou kisa mwen te swete vrèman fè avèk Chemika BBF, epi enposibilite ki gen pou sa, epi lòt debouche tou ki ta ka egziste pou sa mwen vle fè a ka rive fèt. Antouka, bye bye, m ap kontan poste videyo sa e mwen ap trè kontan wè kòmantè nou, avi nou. Mwen renmen nou anpil. Toujou sonje rete nan lanmou an, limyè a, enèji a. Bye bye, bye bye, bye bye.